Menm gwoup de moun yo. Se pa pou di w se yon seri de lòt moun ki vini, ki angaje nan konvèsasyon, non. Men sa sa siyifi? Sa siyifi se ke nou toujou ap kouri san nou pa gade dèyè, èske moun ki te n ap kouri pou yo a, pou al defann yo a, èske yo kanpe dèyè do nou? A ki distans yo kote, yo ankadre nou? So, dans ce cas-là, m toujou di se edikasyon, edikasyon, edikasyon. Ok? Si yon pèp pa edike pou l konprann ke se li ki pou fè chwa, se pa nomine pou yo nomine moun pou li. E dèfè ke w kite se yon seri de entènasyonal k ap mete moun pou ou, enben ou pèdi, ok, tout sa ki te lejitim a ou menm. That's right. Ok? So, a yon moman done, il faut ke konsyans lan pran pou fòmasyon sa a pase nan tout sektè de la popilasyon pou pèmèt vrèman ke se yo menm ki pral fè chwa sa a. Paske ou wè menm Ozetazini, yon gwo peyi konsa.